Bonswa, bonswa medam e mesye, m salye tout moun an jeneral e ki branche. Jodi a nou vin pale sou eksperyans 2 ayisyen fè sou konsènan relasyon lè yo renmen avèk chilyèn, kòman sa pase. Se de sa nou pral pale jodi a, eksperyans ke 2 ayisyen fè sou relasyon lè yo renmen avèk chilyèn. Anvan tou, m ap salye M ap salye ou, non pa w se? Lagè. Lagè. Lagè toutan. Lagè toutan. Konsa w rele? Yeah. Lagè toutan. Oubyen Lagè M. Lagè M. Yeah. M ap salye w zanmi m, non pa w se? Non pa m se Sidney alyas Malpougra. Yo rele w alyas Malpougra. Sa vle di moun yo gen malpougra Ayiti, nou gen malpougra Chili. Ann ale, nou p ap twò mize nan bagay yo, ann pran dosye a pi cho, pi bagay. De nèg sa yo fè eksperyans avèk chilyèn, men eksperyans yo pa vrèman bèl. Se pa menm jan avè m ki se koutye bouzen, k ap pral nan bouzen. W ap gade bagay la wi. Non, m p ap gate l, m bay sa m konn fè. Non, tande, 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 tande. Mwen m bay sa m konn fè, nou menm si n pa konn fè sa, nou pa dwe di n fè l. Mwen m e koutye bouzen m ye, chèche chilyèn pou ayisyèn, Men se pa mwen ki te ba nou, nou menm se bon renmen n t ap fè, renmen, renmen timoun kay paran. Wè, mwen menm ki diferan de mwen menm, chak kote m pase, m al vizite tout kafe k genyen, m vizite tout chilyèn. Depi m jwenn youn m ba w de kou, si m wè renmen an p ap bon pou mwen, m kite l. E ou te renmen ak yon chilyèn, ki laj li te genyen konsa, plizoumwen? 23 zan. 23 zan. Men ou pale m eksperyans la pa t bon, paran yo pa t vle w, poukisa? Èske ou ka ban nou, pataje yon ti kal eksperyans avè nou? Bon, monchè, ou konnen ke lè w se nwa, espesyalman ayisyen, lè w rive yon kote, yo toujou konsidere w kòm, yo pa bezwen w bon, ras sosyal ou non plis, yo toujou konsidere w se ras pòv. Ok, ras pòv. Ras pòv, pa wè w jan y ap gade, y ap, gouvènman, oubyen m te ka di kanal isi yo, ap sal imaj peyi an. Ok. Sa se youn nan bagay ki rann ke Ok. yo pa twò. Menm lè fi an renmen w, si yo renmen paran an, ap toujou, toujou gon grenn nan fanmi an. Ok. Ki toujou di non, a, sa w santi ayisyen. Moun pòv, nou sot nan peyi pòv. Peyi pòv, menm lè ke ou gon kapasite trip fwa pase yo. Ok. Menm lè w gen kapasite, sa vle di entèlektyèl. E entèlektyèl sa pa twò enterese w. Sa pa enterese. On fi gen dwa entèlektyèl isi, li pran moun ki pa menm konn li. Depi e pwòp, depi e blan parèy li. Ou menm ou gen dwa kòmsi gen pi konesans lan. Yo pa bay sa valè. Yo pa bay paske se nwa ayisyen. Paske w se nwa. Ayisyen. Epi ou se ayisyen. Sa pase ke ou gen dwa gon kolonbyen ki nwa la, e a pafwa se kolonbyen li ye, epi sa pa twò deranje w. Menm lè ap gon ti difikilte, sa pa twò deranje w. Men se pa menm jan pa nou. Men se nwa ayisyen. E ok, m konprann. Men mennaj ou a ki laj konsa l te ka gen konsa? 23 antre 24 an. 23 an, e ou menm ki laj ou gen? Ou 50 an yo? Bon, non 24 antre 25. Ah ok, 24, sa vle di yon ti bagay mezi bouch. Yeah, yeah. E ou menm zanmi m, yo di m ou te renmen ak yon chilyèn, kòman eksperyans lan te ye pou ou? Paske ou di m ke yo pa t aksepte renmen an. Bon zanmi pa m, bon, eksperyans pa m, sonje ke lè m antre isi an 2017, epi nan lane 2018, epi malgre m poko menm konn pale espanyòl tou, bon, se te zanmi n te zanmi. Konsa nou te zanmi, epi zanmi, epi finalman ke m te renmen l tankou zanmi m, e li menm tou, epi ou konnen, lanmou se kòmsi, lanmou pa gen baryè, e la nou te kòm, la nou te vin, youn te vin renmen lòt, epi bagay yo te vin chanje. Ok, men, e bagay yo vin chanje, men sa k fè yo vin chanje? Èske se manzè k pa vle renmen w oubyen l vin wè w pa yon bon moun, oubyen se menm bagay ki rive avèk misye a, paran an pa vle? Monchè, pou di laverite, pou mwen menm, m kòmanse m pa di Ayisyèn yo pa bon non. Si w ap bay, ou mèt pale, ou mèt pale. Konsa m di la, men pou mwen menm, se te premye mennaj mwen. Premye mennaj ou. Ok. Gon bagay ou di m nan relasyon w lan ki etone m. Ou di m konsa, se yon renmen, manzè pa enterese de kòb ou, ou menm ou pa enterese de kòb li. E premye fwa ou renmen konsa. Anben se sa m di w la. E sa pa rapò eksperyans ke m fè. Ok, avèk Ayisyèn, se kòmsi se te premye mennaj ou. Bon, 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 bon. Yèt! Men konsa tou mwen m p ap janm jete Ayisyèn mwen. Pou yo. Non. Men ou di m paran pa t vle tou. Nan renmen pran. Li t ap difisil. Paran pa t aksepte. Paran pa t aksepte. Gade, reponn mwen kesyon byen. Paran an te aksepte oubyen yo pa t aksepte? Paske ou poko reponn kesyon an byen menm. Bon, kòman m ta di sa? Paran te aksepte, yo te kontan renmen oubyen yo pa t aksepte? Se kesyon sa. Wi yo te aksepte. Gade, baby. Gade, reponn mwen. Wi yo te aksepte, non yo pa aksepte. Non, m pa renmen reponn kesyon wi ou non. Paske nou menm lèzòm nou tèlman ipokrit. Bon, menm nan paran ayisyen yo, konn sa m di w la? Pafwa yo konn pòz yo renmen fòm tèt ou, epi e nan fwa yo pa renmen w, ou konnen se nwa w ye menn. Ok, ok. Ah bon, ok. Men yo potko janm prezante w devan paran? Non. Enben, paran pa t aksepte monchè. Non, e ti zanmi sekrè. Ah wè, e ti zanmi sekrè. Paran pa t aksepte. E ou menm, kòman relasyon lan te ye difèt ke paran pa t aksepte? Èske lè manzè rakonte w sa, paske li k ap rakonte w sa, oubyen èske se ou k vin ap mande pou al ka paran, epi w vin dekouvri sa ke paran pa t vle? Oubyen yo vin dekouvri w, yo kòmanse ba w min? Monchè, se pa yon bagay m twò renmen al chache. Al kay paran. Al kay paran. Se fi an li menm li pou deside jan de bagay sa yo. Mwen menm m gen dwa chwazi mennen fi an kay fanmi anplis. Men se fi an li menm ki ap deside. Ok. Monchè, finalman, nou toujou ap mache ansanm, nou al nan fè ti makèt. Fè ti makèt ansanm. Li vin wè w, li ba w ti grenn bagay. Li vin lakay mwen, li bezwen di w tou. Ok, men w pa ka al lakay. Men m pa ka al lakay li. Paske paran pa aksepte. Paran an vin konnen se nan konvèsasyon. Lè ap tèks nan telefòn li ebyen. Paske li pa p janm di w tout bagay yo byen, ou konprann. Men lè se yon fwa, pa egzanp, nou nan lari, n ap mache pòt a pòt. Ok. Epi, kòm fanmi, nou ap mache pòt a pòt, paske konnen lè ou twa moun nan, gen yon fason ou dwe ye. Ok. Epi, pandan l rive lakay li, epi yo poze tout kesyon l anplis. Epi l al di wi l renmen avè w. Li di se yon zanmi, se yon bon zanmi, se yon bon zanmi. Ok. Aprè epi yo, y ap swiv li, y ap kesyone l, pafwa ke lè l ap pale, y ap swiv li, l ap pale. Yon bon lè konsa, epi y ap kesyone l. Se yon fwa ankò, yo pote, nou te antre nan yon restoran. Ok. E pi fasil nan lari a okazyon sa, se restoran. Nou vin jwenn nou nan restoran. An kachèt. W al tann li nan restoran. Yo pa di n anyen, se yon pwochen fwa ankò pandan n ap bwè vè. Nou vin jwenn nan la. Depi w wè chemen, depi w isi, depi w pran chemen wout krèm, nou wè se mennaj. E bagay renmen. Kounye a lè yo bare nou lè sa. Kounye a kesyone dam nan, demwazèl la, e li di wi vrèman se mennaj. Se mennaj. Epi ke yo ba l min, yo di se yon ti ayisyen. Haitiano. Del diablo, haitiano del diablo, coño, coño, haitiano del diablo, coño. Epi, sa boulvèse m, li pa vle di m, men li di m li gon bagay li vle di m. Li pa janm vle di m. Se yon nèg ki m kwense l, epi m di, ou tou di w gon bagay w ap di m, men m santi w gon malèz. Ok. Li di m, ah, fanmi an ap panike, fanmi an bay gwo chòk. Ok. Gwo menas. Konprann? Men gen de zanmi l ki dakò, renmen di, ah non, sa pa yon pwoblèm de koulè. Ok. Konprann? Se moun an moun. Ok. Tout Ayisyen, se Ayisyen, men tout Ayisyen pa menm. Ok. Konprann? Epi ki apre, Ok. Fanmi an toujou ap pèsekite l. Toujou ap pèsekite l pou l ba w vag. Pase Ba w vag, men li pa deside. Jan de moun sa yo, jiskaprezan l poko deside. Li pa, m di konn apre sa li di m, bon dènye fwa yo choke m. Li di, lè pou m fè manje nan kay la, yo toujou. Yo pa kite manje pou li. Non, sa isi, e laba pa, isi, e pa, isi, pa gen de kesyon de fè manje. Bagay la tout prepare, moun nan pran manje l. Men pa menm la, jis pran manje a. Men, pou bagay sou tab, yo te tout moun vin manje. Ok. Men apre sa, yo pa fè l ankò. Yo pa retire manje pou li ankò. Ok. An se tan, mezanmi, fò m di nou sa, m pa konn nan ki komin, nan ki rejyon m ye la, kòman rejyon an rele? Rejyon Mawoule. Rejyon Mawoule. Mwen nan rejyon Mawoule. Kote ke gen anpil Ayisyen k renmen avèk chilyèn men moun yo pa vrèman aksepte renmen an. An se tan, m ta vle moutre nou kòman fredi a ye pase pou yo pa di, a yon ekip dyaspora ap met djakèt, fè stil, ay moun yo renmen di sa. Yo pral di e stil m ap fè. Sa vle di gen gwo fredi. Mwen menm si n wè m azèl mare paske m sot pran yon kout diven la, diven an ban m fòs. Men gen bon fredi, sa vle di m vle moutre moun yo. An menm tan, fòk yo wè sa tou, se pa djakèt nèg Sendomeng yo tou non. Aha. Ok, ok. Ok. Epi talè a m te fache pou mo koutye bouzen, e bouzen k mache a valiz sa. Si m a valiz sa e bouzen m ye. Ban m moutre nou tanperati a mezanmi. Pou moun nou ka wè jan tanperati a ye pou n pa di e foli a djakèt nou genyen. Men ni nou wè jan tanperati a ye. Moutre nou zòn nan pou moun pa di e foli djakèt mwen genyen. Pou moun pa di e foli, foli dyaspora n ap pran pòz met djakèt nou a ye. M konn ayisyen k pral gad videyo a pral di a nèg sa e 3 ti pantan k ap met djakèt ki fèk vin, ou konprann, ki gen foli met djakèt. Ay di. Non, fò wè ki djakèt ki sou nou an tou. Ok, wi. Mwen m son Nike. Son Nike e bò la. Bò la e chire. Ah, m pa pale anglè. Stil. Stil. M pa pale anglè. Pa m nan son pipi. Pa m nan son Nike. Menm lè Nike a vire tèt anba avan m rive lakay mwen avè l. Ok, lòt de kesyon m t ap poze nou ke tout moun m wè nan videyo a, nan live la, ta renmen nou tande. Kòman w te kwaze a mennaj pa w la? Kibò w te kwaze avè l? Kijan koze a te fèt? Bat pou retresi sou kesyon pou pa pran mize. Si w poko sonje, misye ka reponn kesyon pa l la tou. Reponn anvan, reponn anvan. C'est une grande histoire. Ah! Redwi sou istwa a paske w konnen nou pa ka fè bagay yo twò long. Ann ale, ann ale, m ap tande w. Kòman sa? Mwen menm chyen pa m nan, sa vle di ke bon, nou te renmen, se yon moun ki vrèman sosyal, se yon moun, pou mwen menm, lè ke se kòmsi ke nou vin renmen, se kòmsi se nan yon rèv ke m te ye. Nan yon rèv? Wè, nan yon rèv. Tèlman bagay la te fasil pou w te renmen. Non, kòmsi m pa t janm panse ke. Yon bagay konsa t ap posib. Wè. Men èske li k rive sou ou k vin koze avè w? Kòman sa? Oubyen li k kòmanse ba w ban jan l mande w zanmi epi bon, Epi nimewo telefòn tonbe, li vin lakay ou yon bon jou nan bay ti blag ou envite l sòti epi baton dans la classe. Non bagay yo pa konsa. E kòman pa w la te ye? Bagay yo pa konsa. Bagay yo pa konsa. Kòman men, e sa k fè m di w fè rezime nou pa ka pran tout tan nèt, fò n fè sa n ap fè a, ou konnen piblik yo enpasyan anvi tande. Sa vle di ke Chilyèn nan se yon moun kòmsi ou konnen m batize tou. Legliz. Nan legliz la. Epi tou kòmsi nou vin alèz, nou byen, kòmsi avèk respè youn pou lòt. Epi nou nan kòmsi tanzantan nou ap ekri lòt, mande kòman lòt ye tou sa, epi nou zanmi kòmsi nou fè yon amitye dabò. Epi ofiremezi isi, epi nou vin deklare lòt, epi. Ok, lè vin deklare lòt renmen, epi kiyès ki, ou menm ki deklare anvan, l ap pi fasil. Li ka ba w bon jan, men ou menm ou vin deklare l ou renmen l. Sa se klè. E pa vre? Epi yon bon jou, li vin lakay ou, nou met Lesentespri sou kote, nou rale Satan, nou antre Satan nan, nou antre ogou feray nan èzili je wouj baton. A e peche n peche si n pa marye. Ou pa dakò? E peche n peche. Men se yon jou ou fè ba, èske ou pa t fè anyen menm? Ou pa t fè anyen menm? Ou pa t fè anyen menm? Yo pa konn non chilyèn nan, ok, ou pa t fè anyen menm. Ou wè, e tout pastè k lage nan peche, men si w nan peche, fò w gen kè pou w nan peche. Ou antre èziliz nan, ou pase Sentespri dèyè, ou mete èzili je wouj nan ogou feray. Men, daprè ou menm, kisa lanmou ye daprè ou menm? Kisa pou renmen daprè ou menm? Bon, ann kite dosye sa, n p ap bagay. Menm lè w wont di, sèlman moun yo gentan pran fil dide kòman w te kwaze avè l, Nou zanmi, nou nan menm legliz, ti nimewo tonbe, pale pale epi w bonjou. Premye, ki premye kote w te fè lanmou avè l? Lakay ou oubyen nan otèl? Misye wont poze kesyon. Lakay ou oubyen nan otèl? Ou debòde. Ou jene, ou wont di sa. Gade, pa gen moun, gade, ou gentan pase plis ke 3 chilyèn. Yo pa konn kiyès nan yo tout. Hein? Non, non. Ki bò? Pa gade moun si yo. Bon, ok, ok. Kòm ou pa vle reponn, chak moun gen sekrè yo. Ann ale, kijan w te kwaze ak moun pa w la ou menm? Kibò w te kwaze avè l, kijan renmen an vin fèt? Èske se nan Felia? Èske nan Felia? Èske nan diskoteka? Ann ale. Monchè, se nan makèt. Ok. Nan makèt pandan m al achte, men li konn, li ap vann nan makèt la. L ap vann, ok. L ap vann li, kòman yo rele bagay sa moun ki dèyè kesyè a, kòman yo rele bagay sa? Kèsyè yo ye. An fransè m pa konn ni non an, ni kreyòl, ni an espayòl. Moun ki dèyè a k ap pran bagay mete nan chajè a. Reponde dòl. Moun k ap remete bagay sou la, reponde dòl yo di sa an espanyòl, m pa konn kòman yo di l an fransè ni an kreyòl. Monchè, se pandan ke m nan Yon fanatik ap gade w la wi men m wè w ap gade anba, ou mèt pale. Pandan m nan Cuenca konsa epi m te bezwen yon lèt. Moun yo di w pale pi fò. Ya, m te bezwen yon lèt, men m pa t ka jwenn. Lèt la. M fin lèt la men m pa t lèt m bezwen an m pa t ka jwenn. M te bezwen yon lèt 13 kilo, 13 lit. Ok. Epi sa m jwenn nan se 9 m te jwenn epi li di ok li mennen m yon kote yon lòt kote. Ok. Men pa t gen sou la men. Ok. Se yon bon konsa epi n ap pale, n ap pale epi men yo renmen lè w pa mi. Ok, yo renmen lè w pa mi. Lè w pa mi kòmsi m pa kwè wè w nan lari w mi men ou tou parèt mi. Ok. Se yon apre m ale nan retounen ankò. Ok. Epi ke m vin m salye. Ok. Epi ri. Yon twazyèm fwa ankò m jwenn li, m wè li souri. Ok. Bon lè konsa vin mete konsa vin jis nan ti pale. Epi m pran nimewo li. Anprann epi. Ou ka koupe live la. Sa si w peze l la, l ap, li ka tou koupe l. Se yon laj w ap fè la? Wi, ann ale, ann ale. Epi nou pran nimewo a. Apre sa nou chache kontre epi. Ok. Dimanch konsa epi mande l yon sòti. Ok. Epi l asepte. Men relasyon sa li pral asepte. Sòti avè w. Men lè apre non nou pale, nou pale. Ok. Kounye a w mennen l nan yon restoran. Non, ti tan de 2 mwa edmi. Ok. Apre ke nou ale epi l asepte. Pou Moutre nou fredi a pou yo pa di e stil n ap fè. Ou mèt pale. A ou wè mwen byen evite tout bagay. Ba, yon bagay. Men premye fwa w mennen n sòti a, e ou k achte pou li nan restoran. Mwen, premye sòti an, e mwen ka e. Fò w di sa, mennaj ou gen machin. Exactement. E dezyèm sòti a? Dezyèm sòti an, li. E li k achte. Men li envite m kounya. Ok, li envite w l achte. Ayisyèn pa gen bagay sa lakay yo. M vle tout ayisyèn tande. Premye sòti a e misye ki depanse. Dezyèm sòti a e fanm nan ki met gaz nan machin li, ki fè tout bagay. Wè nan moman la, nan moman la, kenn lòt nasyon kòmsi pa enterese m. La femme haïtienne. Au regard de toute la femme. Quant à moi, je compare la femme haïtienne comme étant élue de mon cœur. Ay, ay, ay! Mezanmi, ah, bay nimewo w, paske si fanm yo ap rive sou ou, ou san madanm, ou bay nimewo w, monchè, ou pa janm konnen ou ka gon fanm ki rive sou ou k renmen w, bagay sa yo, bay nimewo w, monchè. Non, bon, mwen menm. Bay nimewo w, petèt ou pa janm konnen gon fanm ki ka rive sou ou. Ah, sa. Hein? Ou pa janm konnen baz mwen, petèt gen fanm ayisyèn ki kap chèche w. Men, m gon dènye kesyon m poze w. Tande, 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 tande. M gon dènye kesyon m ap poze w. Ann ale. Tande, tande, m gon dènye kesyon m ap poze w. Pou ki rezon m santi malgre fanm chilyèn nan l pa mande lajan, malgre sa w pi renmen fanm ayisyèn nan, pou ki rezon? Sa w santi ki fè w vin pè fanm chilyèn nan? Kòman sa? Ou konnen tankou la, ou konnen nou menm gen des ayisyen ki mal konpòte yo. Deja ou konnen gen nan nou kòmsi nou gen ti bagay mankou lakay nou tou. Men konsa tou nou gen de bon kote e nou gen de move kote. E nòmalman ou konnen sitou tankou diskriminasyon an, bon se tout kote. Bon pafwa menm nou menm pwòp ayisyen kòmsi n ap imilye ayisyen parèy nou. M pa vle w kite sijè a non. Mwen di w poukisa ou pi renmen ayisyèn epi w meprize chilyèn malgre w di m chilyèn nan pa mande w lajan. Kisa w santi k pi bon? Gade, si se sa w vle di a di l, paske talè w sot di m yon bagay m wè w di l. Si se bagay ayisyèn nan k pi bon, Oh non, a zanmi, nou pa rive jiske la, nou pa rive jiske la. Ok, men sa w santi w gon presantiman ke chilyèn nan pa nan stil ou vrèman vre. Malgre l bon pakèt avantaj, paske ou gen dwa yon moun vre l bon pakèt avantaj, men l pa nan may ou, ou pa santi ou alèz. Èske se sa k koz ke ou pi renmen ayisyèn nan ke chilyèn nan? Paske ou gen dwa pa santi w alèz a moun nan. Pa bliye l fè fredi la, vapè ap sot nan bouch ou, fò n degaje n nou fini bagay la pou n ale. Pil vapè ap sot nan bouch ou la. Non, gon bagay la tou zanmi m. Tankou la nou vin Chili, se lavi ke n vin chèche. W ap tande? Gen de ayisyen ki chwazi pran yon granmoun chilyèn, epi konsa, e konsa tou, gen ayisyen k ap mal pase la tou wi. Gen ayisyen, y ap travay, yo di moun lakay yo kòmsi yo p ap travay. Yo di moun lakay yo kòmsi sitiyasyon yon ti jan vrèman prekè pou yo. Epi y ap okipe yon granmoun chilyèn. Mwen, Bondye fè m gran gras sa a, depi lè m vin isi, m ap travay kòmsi jiska no jou. Men poukisa ayisyèn yo pran granmoun chilyèn? E kòmsi ayisyen yo? Non, kòmsi ki sitiyasyon? Paske yo pa ka jwenn fanm. E pa, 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 Oubyen èske se paske yo bezwen pa peye kay pou yo fè ekonomi? Ayisyen yo di yo ayisyen yo pran granmoun chilyèn pou yo fè ekonomi. Mwen m ta bezwen, non m pa nan bagay konsa non. Non, mwen non, mwen non. Mwen non. Bon, mwen, bon, kòm ou pa vle reponn, èske w ap di yon bagay nan, ou gon ti ajoutasyon w t ap bay? Non, pa egzanp. Sou nenpòt sa w vle a, e èske ou menm dabò ou menm ou pi renmen chilyèn ke ayisyèn? Èske chilyèn nan pi nan may ou, m pa konnen, epi pale pi fò pou piblik la ka tande w. Non, bon, m pa di sa, vle di se, sa pral depann nan pozisyon w ye a. Ah, ok. Si se yon chilyèn, si se yon ayisyèn. Ok, sa pral depann de pozisyon w ye. Bon, mwen m pral reponn yon dènye bagay. Ekoute, ekoute, ekoute. Ban m fon ti rektifikasyon. Mwen menm kòmsi, pa bò. Non pa w se lagè. Non pa w se? Davidson oubyen se oubyen Malpougra. Mwen menm non pa m se David Antoine le comédien. M bliye prezante m. M bliye prezante m. Ya, bon m di w. Tankou la, gen, m t ap gade kòmsi m t ap swiv yon live sou Facebook ou. Ou mèt pale baz. Gen ayisyen kòmsi k ap denigre kòmsi ayisyèn yo. Kòmsi non bagay pa konsa. Alezon di w, se konsa tou, gen ayisyèn kòmsi ki sou kou vrèman. Ok. W ap tande? Men e pa tout. Non, non e pa tout. Bon. M pral bat yon dènye sijè la. M pa vle fè live la non, m ap bat yon dènye sijè, nou menm bay ide nou. Gon pwoblèm fanm nan Chili. Majorite ayisyen k rive pa ka jwenn fanm nan Chili. 1. Èske yo? Kite m fin pale, apre sa w a bay ide w. Sou chak 100 fanm ki vin isi a, sou chak 100 gason ki vin isi a gen 20 fanm. Sa vle di n gentan wè gen pàn fanm. Sa vle di majorite ayisyen ki vin isi a oblije pa ka jwenn fanm. E ti fanm ki vini yo tou, deja pa anpil, yo pa pral pran nenpòt nèg ki p ap travay paske majorite fanm yo tou yo pa nan travay. Sa vle di si yo pran yon nèg fò nèg la ka fèmen yon kay mete l. E gen anpil fanm tou k jwenn nèg isi a tou, nèg yo pa konn enpòtans fanm, se chili k vin ap aprann yo gen fanm, yo pran fanm nan pou twal mouye yo. Sitou nèg okay yo, lè yo renmen a yon fanm chili, Yo fè fanm nan fè tout travay. Pa di sèlman nèg Okay yo menm. Kite m pale, kite m pale. Majorite nèg ki fè l yo se nèg Okay. Sa ka rive gen nèg Okap tou ki fè l tou. Gen kèk grenn nèg Okap ki fè l. Men majorite nèg ki maltrete fanm isi a, si w se nèg Okay, m pa konn si se nèg Okay, men tout fwa si w sa nèg Okay, verite a blese. E pa sèl mwen ki di l, menm Natacha Facebook di, depi se nèg Okay, w al renmen w, ou mele. Ou wè konbyen nèg, konbyen fanm la nèg Okay gentan touye nan jou yo la? Kòman dam ki konn chante a rele ankò? Yo fèk touye l la, sèvitè ki konn chante, yon fanm ki konn chante evanjelik, mizik evanjelik. Sè Woz, yo fèk touye Sè Woz. Gon lòt nèg Okay la, la fwa dènyè ak pran wout Meksik la, yon fanm, fanm nan pa ka mache l touye l. Sa plede fèt isi a la. Èske e vre? Ba bon verite m ap ba w. Kidonk, gen anpil fanm ki resi pran yon nèg, li konn yon move eksperyans a nèg Okay. Nèg Okap tou gen kèk grenn nèg Okap. Ay nèg Okap toutotan l pa ko kobo w. Li pap santi l alèz anba bwa. Ou gen yon pwoblèm kòmsi avèk nèg Okay? Bon, ta, mwen m gen pwoblèm a nèg Okap tou. M pale de nèg Okap k ap kokobe fanm anba bwa. Men lè nou pale bwa, e pa bwa k devan m nan non. Bwa baton. Ah, ou vilgè anpil. Ah bon, e pa fòt mwen piblik la mande m, yo renmen sa. Kidonk jan m di a nèg yo fè mal, fanm yo fè mal eksperyans. Kidonk fanm sa a, lè l vin nan yon bon travay, li pito travay, li ret san nèg. Gen anpil fanm Chili ki pito ret san nèg. E Sa vin koz gon pàn fanm. E chilyen yo pa bon moun menm tou. Sa vle di yo pa vle n gen fanm nan peyi a pafwa, grenn fanm ou jwenn nan se grenn fanm chilyen pa bezwen an. Fanm vant li rive anba pye l, anba pye l. Fanm tete l ou ka sote kòd avè l. Kidonk se vye grenn chilyèn sa yo pafwa, chilyen yo pa renmen pataje menm, yo kite pou nou. E kidonk sa vin koz tou, on ayisyen lè w jwenn on ti grenn chilyèn deja, Chilyen pa kite pou lè w jwenn on ti grenn chilyèn paran l pa vle ankò zak rasis pèmèt ke nou menm ayisyen nou mal pase. Konprann m pa konn si m tap di w dènye bagay. Bon, bon m kontinye bay mesaj la. Lage. Ou di yon bagay talè a e kote w di Ayisyen gen ti pwoblèm fi isi. Wi isi a. Bon, gon, sa w di a li reyalite men gen yon lòt pwoblèm tou de fonksyonman ayisyen de fason n ap mennen vi nou. Paske nasyon an sa yo. Pafwa lè w wè yon Ayisyen pase bò kote yon nenpòt nasyon blanch lan, pase lè l wè Ayisyen li gentan konn se Ayisyen. Lè l wè yon nwa yon lòt nasyon li gentan konn se yon lòt nasyon. Alèz. Èske se konpòtman nou? Bon. Se Stil abiman w tou pa menm jan a lòt nasyon. Stil abiman w avèk konpòtman w tou. E, men konsa. Pale fò nan telefòn. Ban m di w, lè yon Kolonbyen ap pale, Hola, amigo, ¿cómo está? Necesito ahora 10.000 pesos. Sa e Kolonbyen an. Dominiken an, Ay, papi, necesito ahora, ¿dónde está? Ay, Venezuela, Uy, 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 oye, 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 ven pa acá. Ven pa acá, estoy aquí, te espero en la calle. Sa e Kolonbyen an. Sa e Chilyen an. Ey, weón, ¿qué está haciendo? Ahora ven a trabajar, weón. Ahora al tiro, maldito weón culiao, ven a trabajar. Ayisyen lè l ap pale nan telefòn, m montre w kot telefòn mwen. Yo, kote w ye la? Ou pa konn, ou poko fè l byen wè. Alo! Alo! M anba wi! Non, 20 mil peso medam yo fonksyone, men m ap tann ou. M ap ba w 5 mil pou w met sou li. Ayisyen, Konpòtman yo bagay, nou mèt kontinye wi. Gen yon bagay tou, ann pran egzanp, bon, tankou la, bon, chak moun travay. Ayisyen kraze lari a. Yon bagay tou, bon, chak moun travay ak lajan yo, tout moun granmoun, tout moun fè sa yo vle ak lajan yo. Non, nou pa pale de lajan non. Eskize wi. Tankou la, mwen menm, m pa ka kont ayi, m pa ka kont moun ki fè l. Men monchè, pafwa sitiyasyon ti jan prekè, men ou pa travay pou 20 mil pèso, ou tande? Imajine w kòmsi, m kòmsi, yon moun kòmsi w al nan kafe. Pou al bay 20 mil peso. Por un momento. Ah ben, ok. Sa, Mezanmi, ou mèt pale, li twòp, li twòp kòb. 15 minit, 20 minit, epi bay. Ò, kite paran w Ayiti, dakò? Ou kite paran w Ayiti, e konsa tou gen Ayisyen isi kòmsi Misye chanje sijè a wi. Piñera, m espere si w ap gad live la, misye chanje sijè a, misye mande pou yo desann pri a. Ay 20 mil peso a twòp kòb. Non, e pa sa m di non, frè. E pa sa m di w, frè. E pa sa, frè. E pa sa. Men sitiyasyon prekè, men. Men sitiyasyon prekè. An ti, w ap manje, w ap bwè, èske l ap fè w peye kay? Fò ede kòmsi e ti fanmi, ti zanmi tout sa. Ou konprann sa m di w la? E sa vle di ke men kòmsi m fonksyone isi. Mezanmi, live la pa ka fini, gen 2 moun pou n salye. M salye madam Marie Claire k ap koute nou Konstitisyon. E nou salye mesye Zacharie Marily k ap koute nou Konstitisyon. Live sa pa ka fini san nou pa salye moun sa yo. Ok, n ap salye Willy tou. E kiyès w ap salye pou n fini? N ap salye Willy. M ap salye Willy. Èske Willy koutye bouzen? Non. E pa Willy koutye bouzen. Non, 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 mwen pa sa. Willy, bay sinyati misye. Wi, li konstitisyon. Gon Willy li menm li pa koutye bouzen k ap viv konstitisyon. Èske se li w ap salye a? Ya, e zanmi pa m. E ok, sa e Willy sa. E dale. Ya, m ap salye Bebe tou Rigueur. E m ap salye tout moun k ap koute m e k ap gade m osi. Ok. Sa vle di, bon, m ap salye e sila yo kòmsi ki ayè, tankou la ki Meksik, Lèzetazini, o Kanada egalman. M ap salye nou. Ok. Ou t ap salye yon lòt moun pou m ka tèmine. W ap salye yon dènye epi pou tèmine live la. Mwen, ban m di nou eksperyans pa m. M renmen avèk plizyè chilyèn. Men moun mwen renmen yo, malgre se moun pòv, paran yo konn pa aksepte. Malgre yo pi pòv pase m, yo pi mal pase m, paran yo konn pa aksepte m tou. Yo pa aksepte renmen an, paske m jis nwa, m koulè po. Sa plede fèt. Men m renmen anpil tou k pa janm prezante m ka paran yo, m jis frape, m pa konn doulè paran. Dayè ou vle prezante m, m pral, ou pa vle prezante m bagay ki gade yo. Kidonk mwen m fè ti eksperyans pa m tou, e m pase plizyè chilyèn, e m pase granmoun chilyèn tou, ki renmen avè w tou k pa ka menm al lakay ou avè l, granmoun, moun nan granmoun, epi l pa ka mennen w lakay. Zanmi ban m di w, mwen menm pa rapò eksperyans ke m fè, chilyèn sa ke kote ke kòmsi m te renmen malgre se sekrè, ou konn sa m di w la? Men, m te konn panse nan bagay, m di konsa, Bondye, si m ta renmen yon fanm ayisyèn konsa, m pa renmen ankò lè w fin avè m ankò. Ok. Kòman sa? Se yon moun kòmsi ki sa yo rele kalen li gen lakay li, e pa pou di kòmsi nou pè bil non. Paske nou menm majorite a e konnen jan yo di bagay la, konnen ou pa gen kòb, ou pa ka gen fi. Ok, wi. Dakò? Sa vle di ke menm si fi a, e paske gen nou menm gason tou nou wè sa lakay nou tou. Nou renmen kòmsi ke nou renmen e fanm ki gen, e fanm ki genyen, ba yo pa konsa. Tankou la mwen konsèy sitou gen fi tou ki bezwen kòmsi yon nèg ki pou responsab dakò men bagay yo pa konsa ou bezwen nòmalman dan lavi nou konn bagay la E youn ede lòt. Youn ede lòt kòmsi ou bezwen moun kòmsi pou ka mete tèt ou ansanm ak moun nan. Davidson live la pral fini li pa ka twò long ke sa e fòm kanpe la m te gentan baw dènye pawòl ou e la gen pral bay dènye pawòl yo kidonk janm te di a mwen m fè anpil eksperyans a anpil chilyèn e genyen tou paran yo genyen paran yo pa aksepte genyen tou Paran yo konn aksepte men rarman rarman men anpil ladan yo mwen menm menm ale m pa al lakay yo e lè yo tande paran yo pa aksepte jis paske nou pòv swa nou nwa nou sot nan yon fanmi pòv se konsa ou konprann men mwen m twouve sa dwòl pou renmen a yon granmoun epi granmoun nan granmoun pou li pa ka prezante w lakay li sa pi di toujou m twouve sa dwòl paske m konnen pi fò eksperyans m fè sa granmoun mwen fè e konsa e fò m di nou sa ayisyen an pi fasil renmen a chilyèn pase chilyèn nan. Li pap bay bil. Ayisyèn nan yon ti jan plis bay bil epi ayisyèn nan e diri, sòs pwa, poul, bannann peze tchwè! Bon imajine w, majorite ayisyen ki vin isi pa menm nan yon bon travay. Kote w jwenn kòb pou w okipe fanm? A men tou gon bagay la tou. E gen ayisyen. Men m ap fè sòs fredi a rèd. Ou mèt pale fanm. Gen ayisyen ki ansanm a chilyen tou. Ayisyen ap mal pase tou pase ti bagay, ti bagay ka swe la sa a. Y ap bay ou a. E y ap mouri. Sa vle di majorite ayisyen sa yo pa gen fòs. Yo pa gen fòs vrèman. Yo pa gen fòs vrèman. Epi y ap frape di. Y ap frape di, y ap mal manje. Mwen avè m w ap pale. Donk se youn nan rezon, se youn nan rezon, m p ap janm jete fanm ayisyèn mwen. Ok, pou fanm chilyèn. Ah, misye li menm, se yon gason ki konn gou bouch li, li renmen manman l, e sa k fè l p ap jete fanm ayisyèn. Bon, lage, bay dènye pawòl ou, nou fini live la la. Bon, m pa gen anyen m ap di plis. Ou gen kèk moun w ap salye, voye big up pou kèk moun. Lage, lage, misye gen pwoblèm la tou, misye pa twò, misye pa twò sou fanm ayisyèn.